Sa, li sa, ban m montre w yon bagay. Jan, chapit 14, vèsè 15. Si nou renmen m, se pou n obeyi kòmandman m yo. Li di, si w renmen l, fòk ou obeyi kòmandman yo. Jan w di l la. Ou di 10 kòmandman. Gen plis pase 10 kòmandman. Èske w la? Paske li di kòmandman. Paske nan 10 kòmandman, èske l genyen, li di konsa, piga w fè masisi? Nan 10 kòmandman. Sa pa ladan l. Li yon kote kanmenm, li yon kòmandman kanmenm. Èske w ka fè masisi? Non. Sa, li pa lojik. Li la. Ban m montre w sa nan lwa. Ban mwen Levitik. Ban m montre w. Lè l di kòmandman an, li pa di 10 kòmandman sèlman. 10 kòmandman, men sa k rive. A li di 10 bagay ou ka plis respekte. Non, tande, tande. Se pa 10 bagay ou ka plis respekte. Li la. Li sa. Levitik, chapit 18, vèsè 22. Piga yon gason kouche ak yon lòt gason. Li di piga yon gason kouche avèk yon lòt gason. Wè kote sa pou nan? Li nan kòmandman, mon frè. Li gon vèsè. Li gon vèsè. Vini, vini ba l. Sa n ap aprann nou la, frè Jackson di konsa. Bondye ki ka fè, Jezi ka fè. Men, gon kondisyon. Gon kondisyon. Fò nou fè kòmandman Jezi. Nou pa ka ale, ki sa sa ye? Temwen Jewova, pa vre? Bon, nou di w. Èske Temwen Jewova nan Bib la? Èske Bondye di konsa fò Temwen Jewova? Èske l di w fò batis? Èske l di w fò katolik? Non, tou senpleman, Jezi pa bay pawòl la pou ou dwe sèvi l, ou dwe fè kòmandman yo. Ou dwe swiv volonte l. Ok. Kounye a, ban m al montre w nan, ban m youn nan 10 kòmandman yo. Bon, pase, kesyon n ap pale la, pale de 10 kòmandman yo. Ban m youn nan 10 kòmandman yo. Hein? Hein? Yeah, 10 kòmandman yo. Ahan. Bon, tande, tande. Ban m montre w. A tout kè ou. Wè. Non Bondye, ou respekte. Ahan. Se pou Bondye, nou pa respekte. Nou pa konn konsa. Ah, ok, ok. Ou gen dwa pa konnen l pa kè. Pa vre? Èske nan 10 kòmandman an, li di konsa fò nou selebre fèt dè mè? Pase, pase. Ou konn 10 kòmandman yo? Pase, ou konn sa fè m ale nan 10 kòmandman? Gen plis kòmandman ke 10. Sa fè m rete ap pale 10 kòmandman paske anpil nan nou se 10 kòmandman sèlman nou konnen. Men èske nan 10 kòmandman an, tande, tande, èske l di w konsa pou selebre fèt dè mè, fèt drapo, al legliz lè dimanch? Enhen. Hein? Kiyès ki pa konn fèt la? Moun ki pa konnen pa gen fèt dè mè. Men tande, kiyès ki fè nou? Se pa Bondye? Kiyès, so, si Bondye fè nou, pa vre? Li konn sa k bon pou nou, pa vre? Èske l mete fèt dè mè bon pou nou? Non, non, li pa nan Bib lan. Sa se bagay lèzòm. Se nou menm ki adopte l. Ban m montre w yon kòmandman. Ale nan kòmandman Exodus 20, lè di konsa respekte manman w. Leo, watch this, watch this, watch this. Egzòd. Ban m montre w, ban m montre w. Egzòd, chapit 20, vèsè 18, vèsè 12. Respekte manman nou ak papa nou. Èske l di yon jou? Chak jou. Wè sa vle di? Li di pou m respekte manman m ak papa m. Chak jou, sa se yon kòmandman. Li. Pou nou ka viv lontan nan peyi Senyè a. Pou nou ka fè kisa? Pou nou ka viv lontan nan peyi Senyè a. Kisa k ap pase Ayiti kounye a? Kisa k ap pase nou menm swadizan Ayisyen? Èske nou viv lontan? Non, sa k fè sa? Nou pa swiv kòmandman, nou pa respekte manman, papa. Jan Bondye di l lan. E pa jan nou vle. Wè sa m vle di la? Nou fè anpil bagay se jan nou vle, men pa jan Bib lan di a. L ap bat nou nan labouch chak jou pou fèt dè mè. Li fou, li ba l yon kado. Sa se yon bagay lèzòm ba ou. Se pa koutim Bondye. Se pa koutim Jezi. M pral montre w yon lòt bagay ankò. Nan 10 kòmandman m ye la a. Ale nan jou repo a. Bon, m montre nou yon bagay. Paske nou tout la, nou sot nan makèt, pa vre? Ok. Men, mon frè Jackson, an pa ale, pa ale. Lave, w ap lave, lave, w ap lave. On grenn, on grenn, paske ou di konsa, ou byen reponn kesyon an, men gen plis ke 10 kòmandman. Men m pral montre w sa k pa fè pati de 10 kòmandman an, malgre sa, nou menm nou pa respekte. Li sa. Egzòd, chapit 20, vèsè 8. Toujou sonje jou repo a pou nou mete l apa pou mwen. Li di toujou sonje jou repo a pou nou mete l apa pou li. N ap pale frè, mon frè a ki jan w rele? Pale pi fò. Amarlo. Hercule, mwen se frè Simon. N ap pale de jou repo a, pa vre? Pou nou mete l apa pou Senyè a. Li. N a travay 6 jou. Lè sa yo, n a fè tout sa nou gen pou n fè. Men, setyèm jou a. Li di n a travay 6 jou, men setyèm jou a. Se jou repo pou nou mete apa pou Senyè Bondye nou an. Kounye a, ki jou ki setyèm jou a nan semèn nan? Ou di dimanch, e ou menm? Dapre lè Senyè a fin travay, li fin travay vandredi, samdi se jou repo a. Samdi se jou repo a. Men li pa, sa pa vle di ou pa adore Senyè a nenpòt lè ou vle. Non, tande, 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 tande. Ou wè pwoblèm nan? Ki jou repo a? Sa, ou di dimanch. Ok. Pwoblèm nan se ke nou vle fè afè pa nou. Sispann fè afè pa nou. Li di w setyèm jou an se jou repo, ki se samdi, nan setyèm jou an. Èske w wè sa m vle di w la? Men poukisa nou di non, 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 mwen menm m ka sèvi Bondye lè m vle? Li pa di sa. Se yon senp kòmandman. Setyèm, li di w 6 jou fè sa w vle. Ou konn sa k fè sa? E manti n ap bay tèt nou wi, lè nou di konsa ke, lè nou di konsa ke nou ka sèvi nenpòt lè. E manti n ap bay tèt nou. Nou pa vle fè setyèm jou a. Nou pa vle swiv Bondye. Èske ou konprann sa m di w la? Kounye a la, an, ou fè sa w vle, li, m rajoute yon bagay. Kisa nou pa sipoze fè nan setyèm jou a? Ki se samdi. E pa dimanch. Samdi. Li. Jou sa a, nou p ap fè okenn travay, ni nou menm, ni pitit gason nou, ni pitit fi nou, ni moun k ap travay lakay nou. Nou pa sipoze travay, sèvant nou pa sipoze travay, menm bèt yo pa sipoze travay. Tout moun pran repo. Ou konn sa k fè sa? Paske Jezi, li, Bondye, li fè tout tè a, pa vre? Li pran repo setyèm jou. L ap aprann li kijan pou viv menm jan avè l. Men nou menm nou pa vle. Ou wè lè nou pa vle, nan ki eta nou ye? Lè nou pa fè sa, nan ki eta nou tonbe? Gade nou. Men eta. Men eta. Esklavaj. Ou wè lè nou pa fè sa, nou tonbe nan esklavaj. Ou wè jan sa k ap pase Ayiti a la kounye a? Poukisa ou konnen l ap pase? An, ou panse, on Bondye, Bondye wè tout bagay nèt. Men poukisa se nou menm sèlman k ap pase mizè maten midi swa? Poukisa se pèp la? Egzakteman! Bondye ba nou kòmandman, nou pa vle fè kòmandman. Kote lòm depi li t ap preche levanjil. Ok, kounye a bon moutre w yon bagay, ey, sè a, bon moutre w yon bagay pou fè jou repo a ou pa sipoze fè. Jackson, bon rete la, rete la. Ban m sa. Neyemi, chapit 10, vèsè 31. Si moun sa yo pote machandiz osinon nenpòt pwovizyon vin vann nan jou repo a. Moun sa yo, pa vre? Tout moun sa yo nèt. M ap parye avè w, se pa yon Ayisyen ki vrèman mèt yo. Nou jis ap travay, nou jis yon reprezantan. Wè yo pote bagay pou nou nan jou repo. Kilè yo peye nou? Yo peye nou vandredi, samdi, nou kouri al achte, pa vre? Ou konn sa fè sa? Ou konn sa fè yo fè sa? Paske yo konnen si w kraze jou repo a vin pi ba pase yo, lòt nasyon yo. Kounye a nou menm nou pa vle respekte jou repo an. Li di la, li ankò. Si moun sa yo pote machandiz, osinon nenpòt pwovizyon, vin vann nan jou repo a, nou p ap achte anyen nan men yo jou sa a. Jackson, ou wè sa k pase la? Bib la sòti, Jackson wè yon dam k ap pase, li pèdi ladan. Ou gen madanm? Si w gen madanm, wè sa pase, sa fè pati de nan Bondye lan frè m. Si w gen madanm, ou pa sipoze ap fè sa. Menm ankò, tande sa. Kòman w rele ankò? Azian? M dakò avè w, men fò w kontwole zye w. Aza, frè Aza, ou gen madanm? Ok, ok. Men, ou ale ebyen ok, pa gen pwoblèm. Rele nou. Ok, ok. Bon, m a montre w yon erè ke ou fè isi, ke nou pa sipoze fè kòm gason. Se konsa nou tonbe nan pyèj. Premyèman, nou pa sipoze ap achte nan jou repo a. Dezyèmman, lè yon fi ap pase konsa la, li toutouni. M ka konprann ke ou pa konnen, men ou ka fè yon rapò avèk zye w, ou pa gade. Ou pèdi menn. Ou pa menm konn ki vèsè m sot li talè a la. Èske sa se yon bagay ki senp? Vin, vin, vin pale avè m. Hein? Vin pale. Se yon bagay dyabolik li ye. Wè sa m di w la? Ou pa sipoze fè sa. Nou gen tan pou tout bagay. Fòk ou ka kontwole. Mon frè, mon frè, fòk ou ka kontwole zye w. Paske ou pa ka renmen. Ou renmen madanm ou? Èske ou ta renmen fè yon bagay ki mal? Pa gen moun ki ta renmen fè madanm yo ki mal. Se si w ta yon dyab ou vle fè madanm ou ki mal, ou wè sa m vle di w la? Men li pa t ap renmen pou l wè w k ap mache nan lari a k ap gade yon lòt fi. Èske m manti? Menm jan nou menm nou pa ta sipoze, nou pa t ap renmen si madanm nou ap gade yon lòt jenn gason. Ou ap toujou pa alèz. Hein? Ou pa alèz. Ou pa alèz. Ban m di w bagay. Mond lan w ap viv lontan. Enhen, w ap viv lontan. W ap fè yon. Mesye, vini w al fè sa. W ap fè yon pil. Paske le jou ke moun nan pase anfas ou la, w ap gade l. Men sa ka rive, ou gade l, ou pa gade l avèk yon entansyon. Mon frè. Ou gade estil de rad moun nan mete sou li a, ou ka rele l apre, si l dakò pou rele, ou ka rele l ta. Se ta m pa ta mete rad sa sou. La ou ka rele l, ou ka di l sa. Jackson. Bon, monchè, Jackson. Premye, Jackson, nou tout la n ap viv nan lemonn. Ou vle di la, w ap gade dam ki t ap pale la, ki t ap pase la, pa vre? Ou vle di ke ou t ap gade l, ou ka di l, w ap panse nan tèt ou, ou ka di l pou l pa mete rad la. Ou pa gade l avèk yon move zye. Ok, kòm ou di l, se defo pa w avèk Bondye, se Bondye ki konnen. Vin ba l moun. Sa la. Nan tout nasyon ki sou latè, sa nou li sa. Wi, sa l ap montre pèp la, n ap montre pèp la kiyès. Bon, kiyès nan nou ki renmen, nou renmen Bondye pa vre? Nou li Bib la pa vre? M dakò avè w, m dakò avè w. Talè, talè, talè. E ou konn fè tou? Ban m poze w kesyon. Ou se yon pastè? Ou se yon manm. Ok. Ki koulè Jezi? Si w konn fè sa m ap fè a la, ki koulè Jezi? Tande. Lè Jezi te vin sou tè a, se yon espri li te vini? Tande. Li vini nan, li vini an òm. Ki koulè òm sa a lè li te vini? Ok. Li vini an òm. Ki koulè òm sa a? Se jis pou l te ka jistifye, pou l fè nou konnen ke li mouri pou nou. Ok? Pou l fè nou konnen ke li mouri pou nou. Li vini an òm, ki vle di pou nou kapab konnen, pou nou kapab konnen soufrans ke l te pran, soufrans ke l te pran pou nou. Ok. Ok? Kounye a la, m pral montre w, m pral montre w de erè ou fè. De erè sa yo l ap sòti nan Bib la, e pa mwen. Ki Bib sa? Ki Bib? Ki montre w. Bib la, Bib ou genyen an, Bib la. Bib sa, ki Bib? Bib la, Bib ou genyen an, menm Bib nou genyen an. Li pa diferan. Kounye a nou pral nan Premye Pyè 2 vèsè 1. Bon montre w poukisa Jezi vini. Li. Premye Pyè, chapit 2, vèsè 21. Se pou sa menm Bondye te rele nou, paske Kris la te soufri pou nou. Li kite yon egzanp pou nou swiv pye pou pye. Li kite yon egzanp pou nou, pou nou swiv pye pou pye. Ann gade ki egzanp li kite. Li. Vèsè 22. Li pa t janm fè okenn peche. Li pa fè ki sa? Li pa t janm fè okenn peche. Jezi pa t janm fè okenn peche. Li vini kòm òm, li pa fè okenn peche. Pa vre? Li. Okenn manti. Okenn ki sa? Okenn manti. Youn nan peche yo se manti. Li pa konn bay manti. Li. Talè, talè. Pa t janm soti nan bouch li. Pa t janm soti nan bouch li. Kounye a, kesyon m pral poze kounye a, kisa ki peche daprè Labib? E pa daprè ou menm, e pa vre? Daprè Labib, pa vre? Paske Bib la di peche. Kisa? Fònikasyon ladan l. Nan 10 kòmandman gen fònikasyon? Nan 10 kòmandman. Sèl 10 kòmandman sèlman. Sèl 10 kòmandman? Ki vle di? Èske se sèl 10 kòmandman? Wi. Sèl 10 kòmandman. Sa vle di, si m li 10 kòmandman, mwen pa jwenn ke mwen pa sipoze fè kadejak sou moun. Èske m ka wè sa nan 10 kòmandman? Talè, bon, talè, bon poze kesyon tou. Vini, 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 vini. Ban m montre w yon bagay, ban m montre w yon bagay, pa vre? Mwen vini, mon frè. Sa, ban m montre w yon bagay. Pastè, vini montre w yon bagay. Vini montre, ou konn tande pale de 10 kòmandman, pale, mon frè. 10 kòmandman. Èske nan 10 kòmandman, li di konsa, m pa sipoze fè kadejak sou moun? Li pa di sa. Men èske m sipoze fè l? Sa vle di gen plis pase 10 kòmandman. Egzakteman. E sa m ap montre yo la, m ap montre yo ke gen plis pase 10 kòmandman. Kounye a, sa m ap di yo, sa se pou moun li Bib lan. Pa okipe prèt, pastè, yo jis kenbe yon vèsè, yo yon vèsè, yo pa janm li. E pa, e, tande, ban m di w, pase gon règleman. Ban m montre w yon bagay. Èske w te konnen istwa ou, istwa Dayiti a, vini monchè, èske w te konnen istwa Dayiti a fè pati de Bib la? Ah, vini montre w, vini montre w, vini! Ah, vini! Pita, nou gen dwa pale a pita. Vini. vini, vin gade, vin tande. Mon frè, mon frè avèk ti chemiz gri a, vini ba l, gri a, vini, vini. Sa n ap aprann pèp la, n ap aprann pèp la kiyès nou ye. Èske w te konnen istwa ou nan Bib la? Istwa Dayiti a nan Bib la menm. Istwa sa. Èske nou pa t pase la? Ah, monchè, bon, on kesyon, wi ou non? Wi ou non? Èske nou pa t al nan esklavaj? Èske blan t al nan esklavaj? Mesye Leblanc. Leblanc mannan. Depi kilè blan mannan t al nan esklav? Wè, wè blan mannan mete nou nan esklav, nou t al nan esklav. Sa m vle di w la, ok, sa nou vle a nou se pase. Frè Leon. Frè Leon, sa n ap aprann nou, sa n ap aprann pèp la la, nou pa Ayisyen. Wè, nou se pèp Izrayèl, nou sòti nan tribi Levi. Nou se pèp Izrayèl, se nou menm ki vrèman pèp Izrayèl la. Pwoblèm nan se ke, lè nou ale nan esklav, yo chanje nou. Se pa senpleman, se pa senpleman tankou yo ba w baton, yo fè w travay, yo fè w travay fòse. Pa bliye yo te entèdi nou pou nou li ak ekri. Si nou pa konn li avèk ekri, èske nou konprann sa k ap ekri nan sa? Non. Jiskaprezan, èske nou renmen li? Nou pa li l. Ou wè, se yon pwoblèm mantal yo mete sou nou. Bon, ma sè, bon m poze w kesyon. Èske ou konn li Bib la? Wi. Kiyès ki, èske ou janm wè Ayisyen nan Bib la? Non. Kounye a la, m pral montre w wi, m pral montre w istwa nou nan Bib la, epi n ap montre w kijan Bondye rele nou. Istwa nou, but nou pa wè Ayisyen. Men, istwa nou nan Bib la, men bon jan Bondye rele nou. E Bondye k fè nou. Fò l ba nou yon non, pa vre? Bon, ann gade. Ban m sa, Detewonòm. Yeah, 28. Detewonòm, chapit 28, vèsè 15. Men, ale nan 68. Ban m montre nou yon bagay. Kounye a la, m ap montre èske kiyès sa te ye. Li. Detewonòm, chapit 28, vèsè 68. Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato. Di, Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato. Ann gade a kiyès li t ap pale. Ale nan 29, vèsè 1. Detewonòm 29, vèsè 1. Men pawòl ki te nan kontra Senyè a te bay Moyiz lòd pase ak moun pèp Izrayèl yo. Li di li fè kontra avèk moun pèp Izrayèl yo. Ann ale vèsè ki anlè a, sa m sot li talè a, li fè kontra avèk pèp Izrayèl, pa vre? Li. Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato. Kisa pèp Izrayèl t ap fè Ejip? Li te nan kisa? Nan esklavaj. Men kounye a la, li di konsa, M ap fè w retounen nan esklavaj, sèt fwa si, nan bato. Ki moun sou. Ah! E pa sèl Ayisyen sèlman! Vini ma sè! Ou wè sa mwen di w la? Si l di sa, èske sa rive blan ki gen ti chapo a? Li pa janm rive blan ki te gen ti chapo a. Sa vle di, gon moun k ap bay manti. Èske sa janm rive Arab yo? Èske sa rive Chinwa yo? Kiyès sa rive? Nou menm, n ale nan esklavaj la a, yo pran nou la a, yo pran nou nan Afrik lan la a, yo, tout bato, tout wout sa yo, ou wè tout bagay vè sa, se wout yo voye nou nan esklavaj. Yo papiye nou tout kote. Li, ban nou yon bagay. Atout, se li menm ki te pwomèt nou pa t ap janm tounen la ankò. N a va vann tèt nou bay lènmi nou yo. Bay lènmi nou yo, li. Pou nou sèvi yo esklav. Pou nou fè sa. Pou nou sèvi yo esklav. Pou nou fè sa. Pou nou sèvi yo esklav. Kiyès ki te esklav? Se sa k ap fèt la. Se sa k ap fèt la. Èske kounye a blan mannan se zanmi w li ye? Èske li zanmi w? Li pa janm zanmi w paske w nan yon sòt esklav modere. Egzakteman! What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word.